menm, sa k rive menm? Sa k ap fèt la? Ya m te pale a moun yo, yo di pa gen anfòm menm, so kòm jan moman an ye isi a menm. Oh! Gade frajil papa. M ap pale avè w talè, m pral pale avè w patnè m nan, talè m ap pale avè w talè. Sa k gen la? Poze men. Tèt frèt wi la. E kòman w fè? Kòman w konn pale? W ap pale a madanm ou menm? M t ap pale avè l jodi a. Sa k gen la menm? Sa k gen monchè? Ou konnen, nou tou la, nou nan peyi nou, n ap mete gran may, nou konn bagay. Monchè, lakay w m ta pral la, baz. Se vre? E ou pa tande okenn rimè nan zòn nan, anyen ditou, ditou, ditou? E, bon, pou mwen menm, gen sa m tande, gen sa m pa tande, men si gon on rimè k ap kouri, sa vle di gon bagay nan bri an, fò m fè m konnen, mete m sou men m. Monchè, monchè, gon dezòd k ap fèt nan zòn nan. Enhen, pale avè m. E gen yon patnè ki ba tèt li objektif pou se yon kontratista. Ok. Sa vle di yon kontratista se yon nèg k ap ba moun travay. Yeah. E chak moun misye genlè rankontre k ap chache travay, misye di li kapab fè yo jwenn travay. Ok. Li di moun yo l bay prèske 50 moun travay deja. E poutan tout se may. Mwen tou de premyeman ki sot pase yo, jou ki sot pase yo, gen yon patnè ki vin frape pòt lakay la pou kesyon de pwoblèm sa. Ok. E menm misye menm fè l konnen se la l rete. Li di non, moun konsa pa rete la. Ok. Epi sa fin rete. Nan 8 jou ankò, mwen rankontre avèk yon lòt patnè ankò ki gen menm pwoblèm, k ap chèche misye ki pran 20 mil pèsòn. 20 mil pèsòn nan men. Ah monchè, pou travay. Sa se yon dezòd men. Non, sa se yon dezòd. Bon, Ti Linèt, jan w entèlijan menn. Monchè. Genlè gen entèlijan pase entèlijan. Jan m kwè nan ou, jan m kwè nan ou Ti Linèt, jan w entèlijan menn. Men. So, non, wè pa wè menn, fòk nou jwenn a misye menn. Men se pou se sa m di w, Frajil. Frajil, men sa n ap fè. Ya. Nèg andeyò pa ka vin la pou nou met nèg lavil deyò. Jamè pou sa pa fèt monchè, lafimen pa konn met bèt kay deyò. Monchè, nou gen enpresyon si ke nou pa chache mete yon fren nan sa, sa pa pi fòk pase tout nèg Chili mete pou travay. E gran may li ye, depi e Chili ou ye, fòk e gran may, e gran may gran pran li ye menn. E nou p ap pran anpil tan. Non. Pandan fè a cho, n ap tou bat li. N ap bat li. E misye nou pa konn non l. Ya. Nou pa konn non l. E moun yo menm tou, moun yo genlè pa kenbe non. So, mwen menm, m pa konnen, mwen menm, kote ou menm ou aktive m nan la mwen menm, mwen menm fò m, kote, kèlkeswa kote misye ye a mwen menm, fò m jwenn misye mwen menm. E men lari a. Fò m jwenn li. Pa gen chimen. Sa n ap fè? Nou pral fè lari? Se lari a. A vle di ke men kòman, jan w wè m pran nan lari a, m jwenn avèk de moun yo, paske lè yon nèg ap fè yon travay konsa, li kontinye fè l. Ok. E sou li l viv. Ou konprann? Epi nou menm n ap met gran may pou n gen kontwòl sa k ap fèt la. Paske nou, nèg pa ka kite yon nèg vin fè yon tenten konsa nan zòn. Ou konprann? Ap fè zòn nan pale nou menm ki nan zòn nan mal. Ou konprann? Ebyen se konsa bagay yo menm. E ann tou fè l. Ebyen pa cho nou menm. Nou pral mete gran may gran plan. Pa cho. Bonswa mesye. Wè, bonswa madam. Enfòmasyon. Eskize m wi. Yo di m nan zòn nan la yo bay travay. M ap jwenn travay, m ap mache depi maten la, m ap mache, yo di m gon mesye la k konn bay travay. Men depi maten m ap mache, m pa ka, depi maten m ap mache, m pa janm jwenn moun, men m pase la m pa konnen si w ka fè m jwenn a moun nan oubyen. Ah enben, oh oh ah, bon se pou sa w deja sove. Si yo di w y ap bay travay bò isi a, e mwen menm menm. Sa vle di travay la depi w ap mache ou jwenn avè m, se kòmsi w jwenn travay la. Sa vle di mwen menm se sa m fè. Tout semèn pase a la, mwen menm m ap bay plis pase nenpòt 50 konbyen moun travay deja. 3 anvan lè la, gen 2 jèn sot bay travay la aktyèlman, nèg ap travay nan gwen ple sa. Nèg yo kòb y ap fè. Ou konprann? Nèg yo kòb y ap fè nan gren ple sa. Donk mwen menm se konsa m fè l mwen menm. E vre, dat sa m ap, dat m ap mache la depi maten ou menm, m Kounya la, yo di m, zòn m pase nan zòn sa la, m ap jwenn moun ki konn bay travay. Ah, ou deja ap travay. Ou deja ap jwenn travay. Ou kwè se vre sa w di a? Ou deja ap jwenn travay. Men èske w gen pyès ou, kòmsi kat ou, tout bagay sa yo te mache avè yo, bagay sa yo? Non, m pa bezwen ba ou yo la, men m ap ba w nimewo telefòn mwen. Non, ou mèt pran pa m nan, epi tou w ap voye yo ban mwen pa WhatsApp tout bagay sa yo. Dakò. Ou konprann? E pa bliye w ap mete 9 devan li. E nimewo a se 38 17 32 50. Donk, w ap jwenn mwen sou WhatsApp, voye tout enfòmasyon ban mwen, tout bagay. E ya, e ou gen nimewo m deja, w ap jis voye enfòmasyon yo ban mwen, men 20 000 vèsè w ap tou ban mwen la. Ok, pa gen pwoblèm, kòm m bezwen depi maten m ap mache. Si w mèt ban m 20 000 vèsè a, pa gen pwoblèm. Ok? Epi, donk, tout bagay jan m di w la, enfòmasyon, tout bagay sa yo, voye yo ban mwen, epi tou, e demen si Dye ve, e demen si Dye ve a 2 zè. Demen si Dye ve a 2 zè, mwen rete nan yon kay blan la, pi devan la, w ap pase la nan yon kay blan la, se la w ap jwenn mwen, epi ak 2 zè, tapan m ka mennen w travay la. Fò mwen si m ba w kòb mwen. Ah, pa gen pwoblèm. Depi kòb la, depi se nan men m, devan nan yon kay blan devan la. Ou konprann? Se asire. Dakò. Ok, pa gen pwoblèm. Mèsi. Enben dakò, pa gen pwoblèm. Ya. Se bon, pa gen danje non la, bon la. Genlè fò mwen gen vèsè la menn. Fè men, m ap gade manzè a la nan fon wi menn. Paske menm mèt pran nan men l non menn. Gen la pran lòt bagay nan men l ankò papa. Ay, manzè menn, manzè anfòm. Se, awa nèg yo poko vin kote m la mesye. Genlè pral ale menn. Konpoze m toujou. Yo, Miguel, baz. Wè a, baz. Gade nan fèt la, baz. Kraze! Woy! Pa de moun ki gen la, ki nan fèt la, non. Madam. Bonjou, mesye. Bonsoir. Bèl ti lèzanj, wi, kote ou prale la, cheri? Ah, mwen ki pwoblèm mwen la, n ap mande m kote m prale la, m gen pwoblèm anpil. Men cheri, nou tout ki gen pwoblèm nan. Wè Chili, nou tout nèt ki gen pwoblèm. Depi maten m ap mache dèyè travay ou menm, nan solèy cho. Bon cheri, bon nou menm, jan w wè nou ye la, nou menm tou, e dèyè travay nou ye. Tout sa w ta di yon mesye la ou menm, ou pran 20 000 pèso nan men m ou menm, li di m l ap ban m travay wi. Li ban m nimewo telefòn li, m ap rele l m pa ka jwenn li. Bò isi a cheri nèg la di w gen travay la? Bò isi a cheri pa gen travay non bebe. 51 moun travay deja. M kwè l. Bon, kontratis la. Fo kontratis la. Bon. Cheri, ah, ou gen bagay nan men w. Nou pa rekonèt li, men gen anpil moun ki pran nan zouzoun sa. M ap rele li, li ban m yon nimewo kòmsi yon nimewo Ayiti, yon nimewo Digicel Ayiti. Bèw. Konbyen cheri? E pa n ap ri. Woy. Non, fò nou ri, ou pa ka di yon nimewo pou Chili. Bèl moun tankou E Chili ou ye, cheri, ou eklere, Chili ou ye. Ou pa bezwen travay la ou menm. M oblije, m ap pran nimewo a. Kòmsi nèg la rale rale kòb la sou mwen. Kòman misye rele? Menm mwen, wi, menm mwen m manman. Ki bò l di w li rete? Li di m rete nan gwo kay blanch devan la, li di m rete. Bèl moun tankou cheri, pa ou menm ki ta pran nan kou sa. Moun ki bò w ye nan Ayiti an? Ki bò w soti? Dèlma. Oh! Fanm Dèlma? Fanm Dèlma. Ki bò ou soti lwen nan Dèlma oubyen andeyò de Dèlma? Non. Men e sa k fè l ba w nimewo Ayiti a wi. E sa k fè l ba w nimewo Ayiti. M gen pwoblèm deja. E sa k fè misye ba manzè nimewo Ayiti a? Ayiti. E isi l ye. Mwen ka mete yon machin, misye sa e machin li. Bèw. Bon, e misye vre, e wè di machin nan, machin li, paske se nèg ki gen may, ki gen may, ki gen may. Mwen pa sanble a moun pou sa non, jan l pale avè m nan. Konbyen kòb ou ba li? 20 000 se sa. Anben, sa n ap fè la? Enben cheri, ban m di w, wè nou menm, e toutè nou ye. Ya. E misye ap fè sa lontan. E aktyèlman la, pandan n ap pale avè w la, nou met kò nou deyò pou nou gen kontwòl misye. Ya. Men ou menm, lefètke ou se yon moun ki viktim, Ou konprann sak viv pa kanpe. Ya. Ou konprann, yon ti almasèn la, nou ta bwè yon de twa. Ou konprann? Sèlvès. Sèlvès. Epi n ap jere sa pou ou. W ap jis ba nou salme nou. Salme nou, sa w ye. Men la pa gen pwoblèm non, ou konnen m ap fè misye peye sa l fè m nan o. Ou pa ka pran 20 000 pès w ap mache fè m, pa gen pwoblèm. O, ou se yon bon moun wi. Pa gen pwoblèm wi. Ou se yon bon moun cheri. Nou pa ka kite w nan pyèj. N ap jere sa pou ou. Pa nou fè menm jan mesye a non. O, a cheri. Poze w cheri. Trankil ou. Nou va jere sa, nou va jere sa trè byen. Epi, ou konn sa k pase, depi nou jwenn misye epi n ap fè w konnen. Sa pou ta fè la cheri, fò ou ta ban m nimewo telefòn nou, telefòn nou lè m jwenn misye pou m ka kontakte w. Ou mèt ban mwen li. Non, nan sa pa gen bagay mari, sa se yon kay jan. Se yon kay jan ye. Pwoblèm gen pwoblèm, ya ka nan koze, bay travay la. Se sa. Aprè, aprè pwoblèm. Koze pa ladan. Lè n fin jere pwoblèm nan, si koze a ka jere la, ka jere. Ou pa ban m nimewo a cheri. Pase 55. Ya. 95. Ya. Ti ou gen la pran nimewo a tou. Sa m di la nou menm. 9. 26. Ok. Ya, ok. Non an? Esther. Esther, ok. Oh, bèl non. Bèl non. Bon, mwen, ou gen la pran nimewo a tou, papa. Ah, ok. Ok, ok. Ok, anben Esther. Pa nou koze non, nou ba nou regle yon bagay pou nou. Non cheri, Esther, m felisite w. Ou gen bèl fòm, bèl bagay. Mèsi. Moun nan nan pwoblèm monchè. Se pa nan kalite moun nan pou wè l. Se pa nan kalite, nan pwoblèm moun nan pou wè l. Travay m bezwen, mesye a mete je l chèch. Pou l di m ou pa bon travay. Epi l di mwen isi a bay travay, men dakò. Ebyen, pa bezwen fè non cheri. Kòm m gen nimewo a. N ap rezoud pwoblèm yo. Sa k gen, m ap fè w konnen. Dakò. Mèsi. Dja. Ya.